M ap gade yon ti gasonè 10, 11 an avèk yon zam ki koute dè e dè milye dola ameriken epi yon vye ti chòt sou li. Li pa menm yon bon sandal nan pye l. Kiyès ki ba l zam sa a? Pwobableman ou pral di m se Ti Lapli, ou pral di m se Gougòy, ou pral di m se Kilik, ou pral di m se Izo, ou pral di m se 400 Mawozo. Non! Nèg sa yo pa vwayaje. M pa menm kwè yo gen paspò. Ou gen dwa wè gon yon vye senatè k ap tande m maten an la, li kontribye nan zam sa k nan men ti gason an. Ou gen dwa wè yon vye depite malonèt kontribye nan zam sa k nan men ti gason an. Ou ka wè yon òm dafè kriminèl kontribye nan zam sa k nan men ti gason an. Ou ka wè kèk patwon k ap tande jounal la maten, yo kontribye nan zam sa nan men ti gason 10 an sa. Wè lòt la di pa mete l sou mwen, paske l konnen frajilite zam sa. E pou sa m di ke revolisyon k pral fèt nan peyi a, anpil moun pral mouri. Pral gon van k pral soufle nan peyi a, anpil moun pral mouri. Menm mwen m ka mouri. Men m ba nou garanti sa k pa mouri yo, y ap refè peyi a. W ap wè on jou on nèg vin lwe on kay nan on zòn, depi sèlman l gon on aparans ki sanble ak bandi, w ap wè y ap mennen l bay lapolis. Pral gen bagay wi. Mwen di nou ke ann swiv vwa nòmal la. Menm si gen soufrans, menm si gen wòch, menm si gen ipin. Yè m pale nou de pakou mwen, yo te mete m deyò. M konn lavi di. M pa menm voye di papa m sa menm andeyò. Bon, sa l pral fè pou mwen podyab? Siman l pral mande m pou m tounen vin ede l ba l kout men nan jaden wou bèf. Gen de moun ki te fè primè avèk mwen andeyò. Lè m ale m wè yo, m met de men nan tèt epi m di Bondye mèsi. Yo sanble granpapa m. Kanmarad de klas mwen. Gen gen kat dan, gen k ret a sis grenn dan. Yo sanble granpapa m. Bon, kounye a, m pa vle papa m al pran m pou m al di l yo mete m deyò, pou l al di m vin jwenn li pou m al nan jaden. Lè konsa tou, m t ap sanble avèk gran granpapa on bann kanmarad. Donk, m te vale saliv mwen, m al mande on kòlèg anndan fakilte a, e monchè, m ap fè 2 jou lakay ou wi, paske misye te gen on ti, li pa t, kosyan entèlektyèl chak moun pa devlope menm jan. Epi misye tou konnen se on nèg djanm mwen ye, depi m bò kote li, devwa l ap fèt, m fè devwa pou mwen, m fè devwa pou li tou. Epi pou m ka jwenn ti dòmi an. Sa vle di ke, men mwen jodi an, m pale nou de Ana Gabriel. Se vre, chemen nòmal la gen epin, li gen wòch. Men m ap mande nou, kote fyète nou, jenn fanm jodi an k ap renmen ak gang? On jenn gason, on jenn fanm ki, èske w gen yon fyète lefètke w gen yon frè w ki gang? M te tande Anèl Joseph te gen yon pil bis. Gen k ap fè Jakmèl, Tigwav, Grangwav. Men kot bis sa yo? Kot karavàn sa yo? Èske gen yon fanmi Anèl Joseph ki ka al reklame yo? Èske gen yon fyète Guerrier lè m ap woule yon machin 80 mil dola ameriken, 100 mil dola ameriken epi sèlman nan vilaj la m vire avè l? Fyète an kote l ye Dalmi? Ou woule yon machin, ou travay, w al lekòl, w al nan inivèsite. Okontrè machin w ap woule a, se yon sansibilizasyon w ap fè avèk jèn pou moutre l enpòtans lekòl, pa vre? Enpòtans inivèsite. Kisa sa sèvi m kounye a m ap m yon tenis 700 dola ameriken nan pye m, 800 dola ameriken, sèlman nan vilaj la m ka ret avè l, m pa ka menm ka travèse devan teyat la pou m fè lòt moun wè. Donk pa gen fyète nan jan de bagay sa yo. E ou wè medam yo ap pote boure. E yè nan ti refleksyon m nan, m te di nou pa ap touye tèt nou nan pwav, pase piman pral bon mache. Lè l bon mache pou nou pa ka achte l. E m te di nou, preparasyon plis opòtinite egal siksè. Fè yon ti soufri toujou, pa kouri detwi tèt nou nan jan n ap detwi l la. E m ap pale avèk pè de fami yo jodi a. Ki fyète w genyen lè pitit ou se chèf gang? Èske gon fyète nan sa? Se vre jodi a ou ka di w gon fyète, moun gen dwa pè ou, e gen pè e krend. On moun krend on moun, paske pou sa l ye, pou sa l reprezante, ou p ap di nenpòt bagay devan l, ou gen krentif pou li. Ou kapab pè on moun an fonksyon de zam ki nan men l, Tankou te gen yon konfrè yo kidnape, m ap tande konfrè sa k ap di chèf la di, chèf la di, chèf la, chèf la di, e li k pou rele, pale pou mwen. M ap gade nèg sa, mesye. Epi, Ay, terib, mesye. Sa vle di ke se yon pè ki fè l di l chèf la. Men pa konfonn pè avèk krentif. E nou wè bagay la jodi a, depi 2 chèf gang ap goumen, y al atake manman chèf gang nan, pa vre? Y al atake papa chèf gang y ap goumen an. Si yo jwenn frè l, si yo jwenn sè l, l ap touye yo. E m konnen gen frè k ap soufri nan nanm yo, nan zantray yo, pou wè yo pote menm non avèk yon frè yo, epi ki selèb, tristeman selèb, nan kesyon pote zam. E m ap di w yon bagay sa, yon fanmi jodi a ki afiche yon sètèn fyète lè t fè l gen yon manm nan fanmi l ki chèf gang, li genlè pa gade sa k ap pase lè batay yo pete. Mwen menm, mesye ann di l jan l ye, Guerrier Pierre a, pè de fanmi k ap koute m maten an, si w gen 8 pitit, pa tolere move zafè nan mitan an. Depi w wè yon grenn vye zèb ap pouse nan mitan an, fè yon jan ak li. Fè yon jan ak li, rapid vit. Se mwen k di nou sa. E si nou pa fè yon jan ak li, menm si li menm li pa fè yon jan ak nou, gang ki anfas li k ap goumen ak li pral fè yon jan ak nou. Dèfwa menm fineray nou yo p ap ka fè. Trè souvan m wè se griye yo griye nou, boule nou nan yon kay. Gade 3 jèn demwazèl, avni sosyete a, gade jan yo griye anndan yon kay. Sou yon falasye pretèks gen youn ki te renmen avèk yon chèf gang ki an konfli avèk yon lòt gwoup gang. Nou wè si n pa fè yon jan avèk li, menm si l pa fè yon jan ak nou, moun ki anfas li k ap goumen avè l pral fè yon jan ak nou. E mwen menm, m di nou fè sa bonè bonè. Pa kite vye zèb grandi nan mitan nou. Si yon papa gen 8 pitit, ou wè youn gen yon vye konpòtman, si w ka remèt li lapolis, bay lapolis. Men si w ka pete fyèl li tou, pete fyèl li. Paske si w pa pete fyèl li, l ap vin touye tout, l ap koz tout lòt fanmi an an danje. E gon batay ki pral fèt nan peyi Dayiti. E m panse revolisyon k pou fèt nan peyi Dayiti a, e l sipoze fèt avèk lajenès ayisyèn. Lajenès ayisyèn, retire lasi nan je nou. Leve, siye zye nou, paske nan kafou nou ye a, nou pi plis. Nou pa kite yon bann ti granmoun ki pral mouri pou yon peyi an otaj. Nou wè yo, e yo k minis sante, kisa yo remèt o final? Jodi a revolisyon an, fò n fè yon revolisyon a la Sankara pou la jenès ayisyèn pran kontwòl peyi a. Sa avyon soti? Sa avyon misye soti? Sa avyon misye soti, l vin bay nou, vin goumen. Vwala, zanmi oditè. E sitwayen sa li menm li t ap kouri pou yon ti seren lapli, epi l al tonbe nan yon rivyè. Li te kouri Matisan, l pèdi manman l, li panse si l te Laplèn, li t ap plis ou mwen alabri. Li pèdi kay li, li pèdi tout sa l te posede. Li t ap kriye sou plas Klèsin nan. Lage imaj la, Mizyèl. M te gen, nèg yo fouye m, yo pran telefòn, pòtab mwen, tout bagay mwen nèt, nèg yo fouye. Nan ki zòn yo fouye w la? Yo fouye m, yo fouye m de bò makèt la, de bò makèt la yo fouye m. Ki bò w te abite ou menm? M abite vil Braye, yon manje m pral achte. Lè pou m tounen, m pa ka tounen, nèg yo gentan pran tout bagay sou mwen nèt. Gen moun yo bat, nèg yo tiye plis jèn, paske yon pakèt jèn tifi nèg yo tiye, yo tiye anpil moun. Devan Kalèb la. E la, mwen m pa bezwen nan men nèg la, sèlman pou leta ede m nan tout fason. Pyès m ka rale avèk zouti m yo sèlman yon chanm kay sèlman, sèlman sa, paske m pa t sou kont leta mwen menm. Sa w konn fè kòm metye? Mwen aprann bakolodè, mwen fè seramik, m aprann mekanik. Gen diplòm tou le twa bagay sa yo. Kote yo? Yo tout boule. E maten m fè entèvansyon m rive anba premyè kay mwen, dife nèg yo mete, dife! Bagay la fè m mal, bagay la fè m mal. Lè m ap gade m wè timoun sa yo ka zam sa. Wè se zam sa yo pran nan men timoun sa yo. Timoun yo pa ka achte zam yo vre paske depi ti mesye yo pale yo di. Menm la Sendomeng yo pa ka ale. Gouvènman, moun ki gen plis pase m k ap ba ti mesye yo zam pou detwi lavi m mwen menm k al lekòl. Bagay la fè m mal, bagay la fè m mal. Depi samdi m pa poze, m sou lou. Depi samdi m nan lari, men jis kounye a m nan lari. Yon sèl zam gen nèg yo touye l nan ba moun zam tout kote nan peyi a. Men jounen jodi a men li. Sèl depi lè sè m nan mouri e sèl mwen. Paske se yon kay, se yon kay li te anfèmen, menm te gen lòt moun ki te kontinye ap anfèmen kay la. Moun yo te kòmanse ap ban m move pwoblèm, m di konsa, m aprann metye m al lekòl, bagay sa pa bezwen rive m, m degaje m peye kay la 8000 dola. Men m apèn peye yon 8000 dola pou m double kay la ankò. Men nèg yo boule kay moun yo ak tout bagay ki te ladan l. Jounen jodi a menm nan lari mwen m pa konn sa pou m fè, m pa konn ki sen pou m rele. Nan tout pyès, men sèl sa m gen se yon vye konpil ankò, kat elektoral mwen anndan. Daprè nou menm la sitwayen sivil la, kisa ki alabaz de atak sa a? Atak sa a, gouvènman, e gouvènman ki mete zam nan men ti mesye yo, paske timoun sa yo m wè a, timoun yo pa ka pot zam sa m wè a, gwo doum bal nan men ti mesye yo pa ka pote l, gwosè zam sa yo m wè a, nèg yo zam yo sou pye, nèg yo pa nan cha de gè, pou wè timoun sa yo, gen youn nan timoun yo ki gen yon zam yo pote l sou do l, yo pote zam nan sou do l, zam nan tonbe lòt twou ankò k vin ede misye pot zam nan, kot timoun yo gen zam pou y ap achte zam pil kòb sa, pou y ap tire frè sè yo a. Sa vle di se nan atak sa ou pèdi sè w? Nan atak sa. Non, m te pèdi sè m nan depi avan sa. Nan atak bagay fo parizyen moun ap kidnape moun nan. Depi avan atak sa m te pèdi l. Mwen m pa gen anyen m ap di leta. Sèlman m di leta mèsi paske leta di fòk m al lekòl, m fè tout sa m mwayen. M ap vann dlo pou m ba tèt mwen edikasyon. M aprann metye, mwen grangou, mwen soufri pou m fè tout sa m kapab nan vi a pou m ba tèt mwen lavi. Jounen jodi a men ni. Men ni. Men ni. Mesaj pou m kite, fè tout mwayen posib pou nou li ban mwen kach mwen. Enben, kite plas la non, vin jwenn nou. N ap wè si n a jwenn yon ti kay pou ou. E n ap ba w 2 machin seramik. Nou mande zanmi Bobi yo chatre kòb aparèy skanè a. Chatre l. Chatre l pou nou silvouplè. Rapid vit. Tout afè se sant. Mèsi anpil avèk Micheline Chéry, Madam Manilia Marseille depi nan Boston, Massachusetts. Kite plas la. Vin jwenn nou imedyatman, sitwayen. Li gen 3 diplòm wi, tande. Li gen 3 diplòm. Li gen 3 diplòm nan men l. Konprann? Li pèdi sè l deja nan kesyon ensekirite. Sezisman lanmò sè a tiye manman l. Li te panse l te lwe yon ti kay nan plenn nan. Li t ap alabri. Yo vòlò tout sa l posede. E li, depi samdi, l ap dòmi avèk yon sèl rad sou li, sou plas Klèsin, Taba. E sa pase nan Kwadèboukè, avan sa se te Matisan. Donk nan vitès sitiyasyon an ap etann li sou vil lan, zòn jodi an ki plizoumwen kalm, kote moun ka sikile, pa twò lwen pou viv sitiyasyon sa, si antouka pa genyen de entèvansyon ou de solisyon ki jwenn a sitiyasyon vyolans sa ki kontinye ap mete dlo nan je fanmi ayisyèn nan. Maten an, yon kout je sou sitiyasyon an nan plenn nan, Kwadèboukè, kote premye enfòmasyon nou genyen yo revele sitiyasyon plizoumwen kalm nan zòn ki an konfli nan plenn nan depi dimanch, Santo rive Marasa. Kwadèmisyon, Chada, Klèsin ak But Bwaye, kalm ki sanble vini an rezon bwi katouch yo ki diminye nan dènye 24 è yo. Men èske nou dwe atann nou maten an a yon repriz aktivite yo, toutomwen nan nivo transpò a? Li rete pou n tann rès jounen an. Sepandan, Mackenson Remy nan premye flash li prezante n sou sitiyasyon an, mande n pou n rete pridan. Pandan tan sa, fòs lòd yo, yo kontinye ap miltipliye estrateji yo pou wè kòman yo kapab reprann kontwòl yon seri zòn bandi yo t ap tante kontwole. Guerrier, men n ap retounen maten an sou premye konsekans batay sa ki eklate depi dimanch lan nan plenn nan. Wi, depi dimanch, batay ant gang 400 Mawozo ak Chen Mechan ki deja lakòz plizyè moun mouri, plizyè moun viktim, anpil sitwayen te oblije kouri kite lakay yo e nou aprann otorite minisipal yo nan komin Taba deja fè solidarite ak viktim yo nan mete yo nan yon abri pwovizwa. Plizyè fanmi, plizyè dizèn, menm santèn de fanmi ki deplase, ki t al pran refij yo sou plas Klèsin nan ak nan meri Taba lan. E sou plas Klèsin nan, bagay yo pa t bon ditou pou sitwayen yo, daprè konsta Peterson Luxama k ap prezante nou yon repòtaj.